de viza. Plizyè frè a sè nou ayisyen nou wè ke yo antre nan airport Fort Lauderdale oubyen Miami oubyen nenpòt lòt kote eta ke yo ye a, e yo antre avèk viza tourist. E viza touris lan, li wè ke yo kenbe yo nan airport lan, yo voye yo nan sa yo rele secondary inspection. Answit, yo di yo non, yo p ap ka kite yo rantre nan peyi an. Le pli souvan sa pase, se paske yon moun gen yon viza touris e l fè plis tan ke yon touris ta sipoze fè nan peyi an. Si ou gen yon viza, ann di ou gen yon viza 5 an, e ou vin isi, yo wè w fè 6 mwa an plen nan peyi an. Ebyen, gen yon alert, yo panse ke an reyalite se pa touris ke w vin fè. Swa ke w vin isi, ou vin travay, epi yo wè ke w retounen nan peyi an, Ayiti, w al fè 2 jou, ou retounen ankò, ou fè yon lòt 6 mwa, ebyen wi, gen gwo posibilite ke y ap stope w nan airport lan. Poukisa ke yo arete kèlkefwa moun yo nan airport ki gen viza touris? E paske non sèlman yo wè ke ou te overstay, ou te fè anpil tan nan peyi an, isi avèk viza a, ou retounen nan peyi ou fè kèk 2 jou epi ou retounen ankò. Men kou yo di w yo anile viza a nan airport lan, yo ba w chwa, swa ou pran pwochen vòl lan ou retounen nan peyi w, ou di non ou pa pwale. Egal, kòm ou di non ke w pa pwale, ebyen yo oblije arete w lè sa a, paske yo vin deklare ke ou se sa yo rele yon arriving alien. Se yon moun ki rantre nan peyi a kounye a la, ki pa gen bon papye nan men l, paske yo anile papye nan men w lan e ou di w pa pwale. Oubyen, poukisa yo konn arete moun tou, se swa ou rantre avèk viza touris, paske m gen de twa kliyan ke m reprezante nan prizon konsa, yo rantre avèk viza touris, epi kou yo, y ap enspekte yo, epi yo di enspektè a, ou konn yon bagay, yo mande yo konbyen tan w fè nan peyi a, li di, oh, m p ap fè, bon, m ap rete net wi enspektè, paske m gen pwoblèm politik. Yo di, oh, men se yon viza touris ki nan men w. Ebyen, kòm ou di enspektè a ke w ap rete net, yo oblije arete w lè sa a, paske y al mennen w nan prizon, lè sa yo, w al pase sa yo rele credible fear interview, aplike pou azil politik, tout bagay sa yo. Definitivman, si w gen entansyon aplike pou azil politik, m pa konseye w pou al di sa depi nan airport lan. Ok, ou rantre, apre sa konsilte avèk avoka w. Definitivman, si yo di w tou, ou rantre avèk viza touris ou overstay, si yo di w w ap retounen, pou w retounen nan peyi w, pito retounen. Si se pa sa, y ap arete w nan airport.